Ou konnen. Menm pèp la, m vle pèp la kanpe nan mitan pou l ap gade nou. Fè bay chak semèn ou vin joure la a. E se sa m t ap di Midlène li pa t konprann. Semèn sa li Blondine tò, lòt semèn li entèl. Epi l wè Blondine li byen fè foto. Non. Epi m ap tou di w sa tou Blondine. Ou p ap janm wè m okenn kote pou m bezwen fè foto avè w. M atis, m atis ke nou tout. M di l, m ransè, m blogè, m radotè, m pè jojo, m dis, m dat. Nou ka atis lontan. Men mwen m atis ke nou tout. E si w vle al fè al fè estatistik la ale sou TikTok w ap wè w ap wè palmarès mwen. M se sèl pwomotè ayisyen M se sèl pwomotè ayisyen ki rive nan 300 milyon view a yon fraz sèlman. Ou pa ka ale byen avèk mwen, epi wap wap pale m mal. Ou pa ka ap joure m sur les réseaux sociaux, epi nan telefòn moun wap pale m mal, epi lè w wè m nan lari wap vin di my queen, telefòn ou anlè my queen. I ain't your queen bitch. No, I ain't your queen. Keep the same energy. Menm enèji ou gen sou Facebook la, lè w wè m nan lari kenbe menm enèji an. Don't call me my queen. Mm-mm. Keep the same energy. Kenbe menm enèji an. Ok? Kenbe menm enèji an. Kenbe menm enèji an. Pa, pa, Milouse Foug, Milouse Fog, gade yon moun k anba live lan la. A se moun ki vann Blonde Light, se moun k achte Blonde Light, se moun ki vann Blondedy, se moun ki sipòte bal Blondedy, se moun k ap vwayaje al tout kote. Milouse nou wè anba live lan la. Ok? Ok? M pa kyè de bagay sa yo. Ou t ap joure m sur les réseaux sociaux, ou wè m nan bal, ret nan wòl ou, m ap ret nan wòl mwen. Ok? Ou t ap joure m nan telefòn moun, ou t ap joure m pale m mal.